Sa k fè m pi mal nan sosyete n ap viv la, se moun ki pretann ke yo kwè nan dwa sivil. Si yo kwè nan dwa sivil, jan y ap di a, y ap fè pwomosyon pou li tout kote, epi yo gen pòpèt Ayiti k ap fè pwomosyon pou dwa sivil, epi pou moun ki pòv yo ap mouri nan eta y ap mouri a, pou moun ki pòv yo pa ka met pitit yo nan bon lekòl, yo pa ka manje, yo pa ka bwè, epi w ap pale m de dwa sivil. Kot dwa sivil la ye la? Mwen, m pa gen dwa sivil. Ou pa gen dwa sivil? Yo ale. Kote yo fè? Y ale? Tout dwa sivil yo ale? Hein? Wi. Ki bò yo fè?